Atchaba tout moun, kijan nou ye? Non pa m se Iléus Papillon, prezidan du Salon du Livre et des Arts du Grand Nord. Mwen kontan pou m fè ti pale sa avèk nou maten an. Mwen fè videyo sa se pou mwen felisite ansyen direktè jeneral du ministère de la Culture et de la Communication, mesye Jean Garry Denis, ki renmèt demisyon l nan pòs la yè. Mwen felisite sa pou plizyè rezon. Premye rezon se paske se difisil an Ayiti lè gen yon moun ki nan yon pòs de responsabilite pou l bay demisyon l, menm si li pa p remèt anyen, menm si katastwòf rive nan sou responsabilite l, li lave men l nan dosye epi meje l meje tout moun, sa pa vle di anyen. Donk, m panse e kilti sa, cette pratique de démission oubyen de demisyone nan pòs yo, m panse li enpòtan pou nou e enstitiye l nan peyi a. Fòk li kòmanse nan peyi a. Donk, felisitasyon pou sa, Garry Denis. M pa p antre nan kesyon rejyonalism paske misye se nèg menm kote ake m, nan Nò, m pa p antre nan sa. Epi, dezyèm eleman, e m ap felisite, alò, pou dezyèm eleman ki fè m ap felisite Jean Garry Denis, se paske se yon moun ki te goumen anpil, yon fason pou se pa nèg Pòtoprens, oubyen ti sèk Pòtoprens, aktivite Pòtoprens sèlman ki jwenn finansman e Leta nan kesyon, nan zafè kiltirèl. Fòk aktivite k ap fèt an pwovens yo, fòk yo jwenn sipò Leta tou. Paske Leta gen mwayen pou sa, men Leta pa ka rete sèlman nan Pòtoprens, sèlman nan Petyonvil, ap sipòte kèk ti bagay nan ti otèl sèlman. Fòk zòn andeyò yo jwenn tou. Le Grand Nord, pa egzanp, Latibonit, Plato Santral, Nòdès, e Nòwès nan Pòdepè, Jeremi, Okay. Fòk zòn sa yo, Nip, fòk zòn sa yo jwenn sibvansyon nan Leta tou. E sa se yon gwo batay direktè a t ap mennen anndan ministè de la kilti. Fòk nou sispann kenbe tout bagay nan Pòtoprens. Nèg lan mèt soti an pwovens, li soti andeyò, li p ap goumen, li p ap goumen pou andeyò jwenn anyen. Fòk bagay sa sispann. Donk mwen felisite direktè a pou sa. E m ap pwofite pou mwen sinyale kèk rezon direktè a bay. Li di li demisyone se paske lè l gade byen, wè, li di l gade byen vizyon l gen pou lontan, vizyon l avèk valè l gen pou lontan sou ansanm de anje, bagay nannan wi. Ou wè, lè l ap pale de chan idantitè, bagay ki gen pou wè avèk nanm peyi a, kesyon finansman aktivite kiltirèl ki pa rete sèlman nan Pòtoprens, li goumen pou sa, kesyon pwoteksyon byen kiltirèl peyi a, se pa bagay ki nan vizyon ditou ditou ministè de la kilti ak kominikasyon. Se sa l denonse. E se pou sa menm ki fè l mèt demisyon l. E se pa kounye a l ap goumen lontan pou kesyon sa a. Sa m konnen, enfòmasyon sa m konnen m genyen l. E se yon moun ki trè konpetan, sosyològ de fòmasyon. Se yon moun ki gen anpil konpetans pou l te jwe wòl sa. Se yon moun ki te ka menm minis menm. Men, antouka, monchè Garry, felisitasyon pou aksyon sa w poze a. E pi, e n ap kontinye batay, batay pou e aktivite an pwovens yo jwenn mwayen pou yo fonksyone. Se pa sèlman Pòtoprens pou yo bidjetize yon bann ti aktivite Pòtoprens, epi se Pòtoprens sèlman yo chita. Fòk moun an pwovens yo gen mwayen tou pou yo patisipe nan aktivite yo. Pa egzanp, Salon du Livre et des Arts du Grand Nord, wè, Festival de Poésie Brown Tonnerre nan Gonayiv, Festival des Idées Enchapli nan Plato Santral. Fòk aktivite sa yo jwenn mwayen tou pou yo fonksyone nan vil pwovens yo. Gen aktivite tou nan Pòdepè avèk zanmi nou Chrisphalin. Gon bann aktivite. Fòk yo sipòte aktivite sa yo tou. Se pa sèlman Pòtoprens pou bay yo chita. Ok. Donk se sa m te bezwen di nou jodi a. E sa fè lon, bon, sa pa gen twò lontan m te ekri yon atik sou kesyon sa, m pral pataje l pou nou anba videyo sa. Ok? Sou kesyon finansman aktivite kiltirèl toupatou nan peyi a. Mete liv nan demen. Hello tout moun, Atchaba, Salon du Livre et des Arts du Grand Nord d'Haïti, avèk Obsèvatwa Patrimwàn. Pote pou nou Ayiti ap li. Ayiti ap li se yon nouvèl ribrik Salon du Livre et des Arts du Grand Nord ak Obsèvatwa Patrimwàn lanse. Kèlkeswa kote w ye sou latè, ou kapab voye yon videyo, ti videyo tou kout, 1 a 2 minit, voye nan WhatsApp nou, 33 50 28 34, kote w ap li yon liv, nenpòt ki liv. Yon paj, yon mo, yon liv, ooh yeah. Chak fraz, yon lòt lavi, yon monn k ap tann ou la, pote limyè toupatou. Salon du Livre et des Arts du Grand Nord d'Haïti. Dance now! Mete liv nan de men m, pou azi de men m, mete liv nan de men m, eh, eh, eh. Pou azi de men m. Salon du. Mete liv nan de men m.